Bon pèp la, fò n leve kanpe pou n pale ak nèg Kenya sa yo. Di m non, nèg sa yo nan miche w t ale Ayiti, ou manje w t al manje Ayiti? Poukisa? Si n pa kanpe rele anmwe, nèg sa yo fin manje manje ti pèp la, yo p ap regle anyen k se. M pa vin fè moun yo kouri la non. Bagay la pral grav wi. Si n pa kanpe rele anmwe pou nèg sa yo al lakay yo, y ap fin manje manje ti pèp la, yo p ap regle anyen k se. Lè sa a pran gou a pral pi di nou, len p ap ka pran lari, len pral vle manje lòt. Timoun kon granmoun, len ap manje lòt. Kounye a n ap wè pi dyab nan peyi a. Oh! Paske yo di m nèg sa yo tèlman manje anpil. Manje, manje yon sèl nèg ap manje, l ap bay 5, 6 timoun manje nan lari a. Paske nèg sa yo tèlman manje anpil. Sa fè ri, men se. Nèg sa yo vin chita la, p ap regle anyen k se. Vin chita la manje ti chenchen malere yo Ayiti. Yo tèlman wè chenchen malere a di Ayiti yo rele yon pakèt medam gwo devan la vin manje ti chenchen pèp la pou fè devan yo pi gwo toujou. E de chantè pale. Pa rans ki gen isi. Se nan konplo nou pran, se yon fason pou elimine nou nèt ti pèp nwa sa nan peyi Dayiti, paske se yon peyi ki rich li. Avè l gon pawòl ki mande m èske m panse peyi Ayiti se yon peyi ki pòv. M di non Ayiti se yon peyi ki pi rich nan mond lan. Li di konsa e sa fè pyès nasyon pa vle ban nou èd pou n soti kote nou ye paske tout peyi ta renmen gen Ayiti. Èske n pa wè nou pran nan konplo? Tout ti peyi ta renmen pran pa yo nan men Ayiti. Tout ta renmen pran mèt a souse. Men sa yo fè yo voye chache 70 Salvadoren pou vin pran pa yo tou mezanmi. Kisa pou n fè nan peyi sa? N ap rele anmwe wi. Se Bondye, mwen te pa patizan.